Mon amour. M ap di w yon bagay pou fè mwen. W ap kenbe sa. W ap kenbe konsa, ok? Non, w ap kenbe lanmen konsa, w ap detire. W ap pase pa anba tiyo. Pase pa anba sa. Epi m ap ouvri sa. W ap fè twal la pase san l pa mouye avèk dlo a. Ale la, ban m kenbe kamera. San twal la pa mouye avèk dlo a. San pa mouye ak dlo a? Wi. Refè l? Wi. Ok. San pa mouye. Men vire kò pou l parèt nan kamera. San pa mouye ak dlo a? Wi. Fò pase l anba tiyo a. Wi, de tout fason. Ale la. Si w vle, ou ka rekase twal la, ou fè l pi piti, si w vle. Isso. Epi w ap ouvri tiyo a pou fè l pase pa anba tiyo a. Pou m fè l pase san l pa mouye l. Bagay ki prèske enposib pou di m la. Fò w pale fò wi pou m ka tande. Bagay ki enposib pou di m la. Ouvè. San l pa mouye l. San l pa mouye. Menm yon ti pwent nan twal la pa sipoze mouye. Fò m pase l anba l menm. Wi. Men si w pa kapab, fò w di m ou pa kapab epi m vin montre w kòman l fèt. Pou m pase l san l pa mouye, amwenske m ta fèmen tiyo a. Non. Ah. Ah. M pase. Ou pa kapab? Non. Vin fè l. Vin nan kamera, vini epi mwen m ap montre w. Mèt ale? Ale non. Non, mete l avan. E m kenbe sa. Paske nòmalman l pa sipoze mouye. Pa vre? Oh, oh. Ou di fò m pase twal. Non, ou di fò m pase twal. San l pa mouye, mon amour. Non, m mande w èske. Mete l anba sa. Mete l anba sa. Epi m pase.